Sot viv yon etonman la, nou sòti isi a, se lanmou sèlman k ap manifeste. A wi, pastè. Se lanmou k ap manifeste. Ebyen, n ap avanse nan moman sa, n ap mande, ebyen, pou nou kapab kanpe, paske moun k ap marye yo, yo pral pran dè zangajman kote yo pral renonse avèk tout bagay pou yo kapab ini. N ap mande moun k ap marye yo pou yo kapab kanpe pandan yo pral pran angajman nan seremoni maryaj yo. Pastè m gon kesyon pou ou wi. Zanmi w ka kite maryaj la fèt? Kesyon, kesyon, kesyon sa, poukisa? Legliz sa, kòman l fonksyone menm? Kesyon sa mon frè kite l pou lè w vin lan etid legliz la wa poze nou kesyon sa men se pa jodi a. Pastè kontinye. Mesye. Zanmi banm di w yon bagay. M konnen Achivit pa tap janm bay lòd pou m poze kesyon. Pou sa m konnen misye ap regle, malpwòpte sa yo m pa mele ladan yo. Se deden sa yo mwen menm, m pa ladan yo. M konnen w pral bay lòd pou touye m aprè sa m di an, men m pa fè sa. Eskize m wi pastè, m gen pipi. E avan angajman yo, n ap mande madam Tracy pou li kapab chanje plas pou l vin chita anfas mari l. Mesye Ajivit, èske w dakò pou pran madam Tracy pou madanm ou nan bon tan ak nan move tan? Wi, pastè. Madam Tracy, èske w dakò pou pran mesye Ajivit pou mari w nan bon tan ak nan move tan, nan maladi ak nan lasante? Ou pa pran nan bal Martine, fè sa w fè a la Martine. Mwen menm la Foute gaye, mwen gaye sèvèl ou la. Gaye sèvèl ou. Fè sa w fè a Martine. Boule m Elbe. Bat pou fè lwa kriminèl pa moute. Martine fè sa w fè a. Kòm ou pa pran nan bal mwen la. Ou pa pral la defann mwen non. Swiv mwen pou Elbe. Tonnè boule m mwen pran lwa yo pou. Pou Martine, ou pa pral la defann mwen non Martine. Vin swiv mwen. Martine, Martine, m ap fout gaye sèvèl. Tire l non. Pa swiv mwen non Elbe. Tire l Martine. Tire l, tire l. M konnen w manman vòlèz ou ye. Wè, Martine e kounya n pral fè gè tande Martine. Malandren sa vre, kounya n pral fè gè Martine. Sa fè 2 telefòn ou pran pou mwen. Kounya m pral fè gè avè w. Mesye, Jesi pral marye la. Ou wè yon bagay? Ou wè yon koze? Vòlè t rele Ajivit la voye voye tire m. Poutèt sa m di a sèlman. Misye pa manke mechan. Bondye pi fò. Konnen. Fanm nan fout li yon pwazon. La fout li yon asid batri la koupe trip li. Shit! Kyèt! M pa touye ti tenten sa la! Kounye a l ap vin menase bòs mwen. Non. Kyèt, e l konn kouri! Je l kout la konsa l kouri! Non. M p ap ka kontinye paske m pa wè l. Fò m tounen nan maryaj la. Sa papa m vin fè la? Pastè a poze w kesyon wi. Yo poze w kesyon e yo mande w èske w. Wi pastè. Vin fè erè la. Vin fè erè la. Tracy pral marye la mesye. Pou sa Tracy dim Ajivit fèl mesye. Ajivit tiye manman Tracy oh. Wè fanm oh. Bay Nèg sa son bèt li ye vre. Pou Chelsea pral gen kè l pral kite Ajivit bo l. E Martine te fè m konnen Chelsea vyèj. Kounya la, haa! Ajivit ki pral fè premye gòl sa la. Fout grèt men tonnè kraze m. Lè Martine te kidnape l lan m pa t fout tou met men sou li. Azia, se Ajivit li pral fè premye gòl sa la nan kan l wi. Fout grèt men. Nan pa nan tou papa m genlè bagay rele santiman pou fanm nan genlè mwen pran ti pwen nan sa wi. Elby ok. E n ap mande kounye a la e pou nou prezante bag yo, pou nou kapab beni yo, apre sa pou nou fè pasaj alyans. Mèsi Senyè pou gras ou. Mèsi Senyè pou sèt anno. Mèsi Jezi pou angajman 2 moun sa yo pran devan lèzòm e devan ou menm ki se mèt lavi a. M ap mande w beni bag sa a, miltipliye o sa yo genyen kòm byen materyèl, vide benediksyon pitit an abondans sou yo, o non de Jezi. Kès ki t ap kouri dèyè w la? Elbe, ou wè l? Kòman Elbe ap kouri dèyè w? Kòman Elbe ap kouri dèyè w la? M di w fout bal bal yon bal nan tèt moun w ap vin di kòman Elbe. M pa al dèyè w la non. Kòman Elbe ap kouri dèyè w la? Sa sa vle di? Li dwe m lajan m li pa vle peye m. M pran telefòn li. Kot zam ou? M al dèyè l. Ou. Ou pa konnen l pa ka pran nan bal w ap vin di. Non, m pa konprann sa menm. Kòman Elbe ap kouri dèyè w, ou kenbe Elbe ou pran telefòn li. Ki pil tenten sa yo n ap jere la? Ou konnen l dwe m lajan m. Chak kou m jwenn avèk misye pou l e deran l ban mwen pou kòb la. Ou pa konn bay vag ou menm? Kòman pou m bay vag la? Imajine w m gen kèk tan m pa la, m gen kèk tan m t al jere bagay, m gen kèk minit kè m t al jere bagay bay bay mis la. E li k te ret avè w menm. Si w t ap trepase, w t ap trepase nan men l menm. Fò w aprann bay vag wi menm. Fò w aprann inyore kèk bagay wi menm. Oh mon Gen e pa e pa 1000 dola non m di w Elbe dwe. E 100 000 dola k nan zago l wi kounye a w di pou m te. Li te mèt te dwe 1 milyon, sa l fè pou ou a vo plis ke milyon. Ah e kay mwen al vòlè a. Ou pa gen Martine, ah Martine monchè. Ah li k vòlè kay mwen, li vòlè tè a, li vann li, li fè tout lajan sa m ba l vag. Kounye a 100 000 dola nan zago l pou m kite l pou li. E ti sina m ye. Ou menm ki t antre kay Jimmy ki ou te bwote tout bagay kay Jimmy ki lè sa m t ale a Jimmy ki wi. Poukisa mwen menm m inyore m bay sa vag. Hein Martine, ou t antre kay kay Jimmy-Key, ou bwote tout bagay. Jimmy-Key mouri men. M te ka fè revolisyonè pou li wi. Bon ou te e fanm Jimmy-Key ou te ye? Ah men alye m li te ye. E si e fanm li ou te ye? Alye m li te ye. Epi kounya w ap vin di Men kounya m bay vag li inyore tout bagay. Kounya Martine mwen wè fò w aprann bay vag men. Non Elbe ap ban m lajan m nan jan l vle a. Li vle ban mwen l lannuit m ap pran l, li ban mwen l lajounen m ap pran l, jan l vle a l ap ban mwen l. Kounya la m mete w yon kote Martine, sa w gen yon foli mache ou t al genyen w al mache a. Ou wè la Black, Nan maryaj Ajivit m prale m kwaze avèk Sendenden an, kounya lal sòti pou l bat mwen pou ti tèt lajan m. Vin m bale w, avanse m bale w. Oh oh! Ban m gade, ban m gade menn. Li kòmanse bon Black pa manyen fò. M sot fè yon deja yon kouri la. Kounya la, kounya la, ou poko menm fin bon m mete w yon kote, mete w yon kote w al gen foli menn. Maryaj Ajivit la m ap kite Ajivit marye sou mwen la genlè ou genlè bliye Kòman? Sa, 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 sa Ann ale pandan m wè w la ann tou ale baz. Non. Oh ou pap kite Ajivit marye. Sa vle di wap kite Ajivit marye? Ou pap kite Ajivit marye. Nan kòw pou l marye a. Ou pa konnen si Ajivit marye bagay la pap dous pou nou menm. Kounya li pral jere bagay bagay e amourez li, amoure amourez li lap pran bal pi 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 tout jan wi. Kòman lap pran bal? Bon bon. Mwen menm m pa vle m pa vle Ajivit marye pa devanm nan la. E pa la. Lè w al debake legliz la inosan pral peye pou koupab. Ou pa konnen tou Ajivit ka kidnape moun yo vin mete chita sou ban legliz la pou fè maji gen moun? Enben ba l tèt cheri, y ap kite visye, y ap kite grangou. Martine wè la? Ou avè m la oubyen ou pa avè m? M te santi m te santi m t anvi m t anvi febli, m sot nan mond envizib. Sa w wè pou mwen la? Non men Martine, kareman ou pran nan lo ou pa konnen. Ki lo sa? Ou pran nan lo, men ou santi maji konsa. Black, ou avè m oubyen ou pa avè m? Men ou santi maji konsa. Sa pa gade w men ou sot nan mond envizib ou vin la, ou santi e Florida, eske m di w santi Florida? Konbyen fwa m di w se ti kòmandan ki te fout ou bal la? Oh oh. Konbyen fwa m di w sa? M al vann kaka pou m te ka jwenn lajan. Se manbo a ki kite moute zam nan ba li, ki te fè l al tire w. Konbyen fwa m di w sa? Ou al kot manbo w al fè leson, ou al fè sesi se lòt bò. E pou l te manje w. E pou l te manje w. Tenten. Kòmandan fenk sot manbo a lè w ap parèt. Kòmandan te fenk sot kot manbo a lè w ap parèt. W ap fout on vye pren sou ou, sèlman pa pran nan bal sèlman ou konnen. Ou pa konnen lè moun ap vin sou ou, ou pa konnen lè w ap pran nan trèt, ou pa konnen lè w ap pran nan kou pa konprann. Enben ou menm kote w t ale a ou pat ka fout wè pou w chèche pou wè pou mwen tou wap vin ranse. Anben pa m di w, lè kòmandan, kòmandan fenk sot kot manbo a lè w parèt la. Enben depi w wè sa e nonm ni. Yo fè a l ye. E pa 3000 goud li t ap ba w? Wi 3000 goud li t ap ba m. Ban m di w, anndan valiz mwen la plen bal, plen zam. Zam mwen sou mwen wi. Ou tande? E se si m te dwe ba lajan n ap gen avèk bal bwa. Kyèt mesye! Anyen pa la maryaj la fèt. Bon se la maryaj la fèt wi. E sak fèm sot lakay mwen tou dèsipe m vin la wi. Eh m pa kwè. Paske enfo sa kem gen nan menm nan, maryaj Ajivit lan e la poul fèt menm. M poko prale non. M sipoze fon standby mwen la toujou. M pa kwè non. Yo gen dwa poko kòmanse. Paske tout prè de santiman m di men la pou maryaj lan fèt. E, gade. Ban m yon biyè silvouplè. Bal bwa pa konn nan tenten a moun. Wè Galil la la? Li full bal bwa nèt. Se sak fè wè lèm vira m pa kòmanse simen bal. Paske m pap gaspiye bal mwen. Ok Black, ou konn sa n pral fè la? Map pran Tracy wap pran Ajivit, ann ale. An? Talè. Bagay sa m pa ka konprann li menm. An pou jan m te a Tracy la mesye, pou Tracy gen kè l pral marye a Jivit vre? Pou espwa Tracy bon mwen? Bagay sa m pa ka dispanse l vre. Eske Tracy fè m sa vre menm? Pou jan m pwouve Tracy ke m gen santiman pou li, m di Tracy ke m vle fè vi avè l e m vle kanpe pou m fè konba avè l, pou l gen kè jounen jodi an la, se a Jivit li pral fè boul. Franchman m pa ka konprann bagay sa. E la m konn aji vit gen kòm otèl wi. Se la pou maryaj la fèt. Pou tann dat m chita la anyen poko kòmanse. M pa kwè. Paske e la m konn aji vit gen kòm otèl wi. Eleman, sa k pase? Nèg kòmandan chita n ap konsome. Mezanmi, pa gen mwen nou menm non. Ou konprann deja? Oh kòmandan, vizaj sa di w konn ou di ke ki pa enkoni pou ou an, pa li menm non kòmandan. Kot pastè? Sa nou fè la? Kòmandan m vin chita m vin konsome. Ey ban m di w. Avan m pale de mwen avè w nou konn wè deja. Ase m raple m konn wè w nan forè anlè a. E èske ou pa tande gon maryaj k ap fèt nan zòn nan la a? Kot pastè a? Kòmandan m di sa deja wi. Ou wè kote m chita la? Wi. Se konsome m ap konsome. W ap konsome? Ou wè sa w vin di m nan la? Ban m pyès ou. M pa gon pwendvi de. Ban m pyès ou. Ban m pyès ou, eleman. Ban m pyès ou. Èske w pa. Èske maryaj ki t ap fèt la fini? Nan maryaj la w te la? Èske manbo a ban m reta menm? Talè kòmandan. Yo di w gon maryaj ki t ap fèt la? Wi, gon maryaj. E mwen, tande ban m di w. Gon maryaj k ap fèt la, mwen antanke polis m ap fè devwa m. Maryaj la gon moun ladan l ki prè pou l touye moun k ap marye a e mwen menm avan l touye l m vin egzekite l. Yo di m maryaj, bon ou konnen polis m ye, se travay m ap fè, pwoteje e sèvi. Kounye a ou menm antanke sitwayen, ban m pyès ou, m pa konn si w se yon sitwayen, ban m pyès ou, ban m pyès ou. Kòmandan se yon sitwayen m ye ok. Ban m pyès ou epi. Kòmandan m di w sa deja. Ou wè vizaj la, li pa yon move jan. E pa sa m di w zanmi, ban m pyès ou menm. E pyès ou m mande w menm. Kòmandan konn sa se yon vyòl. Ban m pa gen pyès. Kòmandan. Èske w pa gen pyès? Èske w konn sa se yon vyòl? Èske w pa gen pyès menm? Kòmandan se yon ba m ye. What the fuck? Oh, ou ka vin fè detant ou la. Talè. Mwen menm m ban m di w. M di w ban m pyès ou. E non sèlman m mande enfòmasyon de moun k ap gon maryaj k ap fèt la. Ou e ou m jwenn la. Kòmandan, ban m di w. Ou wè espas sa? M pa ladan l lontan sa. Apèn m parèt la m ap konsome on boutèy la, ok? Wi. Bay sa w ap di m nan la de prè de maryaj, m pa konprann fil de li. Ban m pyès ou eleman. Ban m pyès ou, e sa m di w, ban m pyès ou. Kòmandan poukisa w pa ka kwè m kòmandan? Kèt. Deja, ou di vizaj li pa li pa li bon move. Mwen m sonje m konn wè w deja. Kòmandan sa son vyòl li ye. Men pa sa m ap regle la, se pou maryaj m vin la. Men antanke polis m ap fè travay mwen, d'une manière ou d'une autre, w ap ban m pyès ou, epi tout bagay ap oke. Kòmandan sa son vyòl li ye ou konn sa? Èske vyòl nan kisa? Èske m desann m desann m desann kanson w? Kòmandan, men ou jwenn mwen chita se konsome m ap konsome, ou pa jwenn mwen nan move bagay la kòmandan. Èske pa ta chita chita èske pa travay m ap fè? Eleman ban m pyès ou. Ebyen oke kòmandan, ou mèt lage. Ou pa konn mache vit? Hein? Èske ou pa konn mache vit? Kiyès ou di la kòmandan? Pou kiyès ou mande la kòmandan? Ban m kote Achivit ye. Pou aji rapid vit maryaj la. Èske ou konprann sa m di w la? Ban m maryaj la. Kòmandan, talè, kòmandan, talè, kòmandan. Kòmandan, talè. Ou mèt lage m kòmandan. Ah, papa. Kòmandan, ban m di w. Moun sa m tande w site non l la kòmandan. M pa konprann fi de li non kòmandan. E sezi m sezi de sa w di m nan wi. Ou pa konn Matin? Ou pa konn Matin? Mwen menm? Ou pa konn Matin? Hein? On dam nwa, gwo bout bouda. Kòmandan. Si w bliye non l ka rele chay bouda. Hey, kòmandan. Ou wè la kòmandan? Kòmandan. Kòmandan, kòmandan, ou vin nan ou pale m de maryaj. Ban m pyès ou. Kòmandan, ou vin nan ou pale m de maryaj. Ban m ti lès ou. Ban m lès ou menm, ban m lès ou menm. Ban m ti lès ou. Mete w sou men w, gon nèg la k ame. Gen nèg la k gen zam? Wi, ki gen zam sou li. Ben wè. Ou pa gen zam sou ou? Non, m pa gen zam sou mwen la non. Ok. E m ap jere sa. Ok? Dakò. L ap mouri la, ou mèt poze w. Wi, ok. Ou di w pa konn Matin. Kòmandan m pa konn, oh. Kòmandan ou vin la ou pale m de maryaj, ou site non Ajivit, kounye a ou vin pale m de Matin. Kote m konn moun sa yo kòmandan? Kòmandan sa son krim li ye. Fèmen ta gèl. Ou pa konn Matin? Non kòmandan m pa konn. Hey! Èske w pa konn Matin? Hein? Èske w pa konn Matin? Kòmandan. Shit! Hey! Ok, nan moman sa, piske nou gentan pran angajman, nou fè benediksyon bag yo, e n ap mande kounya pou nou kapab pase alyans yo. Pastè m gon kesyon pou ou. Martine ou gen kè w ap mande sa vin fè la? Ou pa konnen e fanm mwen t ap marye la? Ey, Martine! E pa kalòt ou ban m la, Martine? Ey, Martine! Sa k pase w la? Sa w genyen? Mezanmi o! Kisa w vle djòl ou di la ankò? M di w fanm mwen t ap marye la. Ebe, pa repete l. Mwen menm m pa yon fanm? Sa k pase Martine? M pa konnen non. M di w fanm mwen t ap marye la, pou w ap vin di m konsa si w goumen ou pa yon fanm. Sa k pase? Enben, wè, depi w repete mo sa ankò, m ap rache djòl ou. Mwen di w non! Martine. Fanm nan e fanm ajivit li ye. Kòman fanm ajivit lan? Ou pa pale kreyòl? Ou pa konn sa m te di Chelsea deja? Sa w te di l? M pa t di Chelsea ke m renmen l? Si w ka kite maryaj sa fèt? Men Ajivit, konsa w ka pale ansanm avè m? Pastè. On maryaj ap fèt nou ret la nou kesyon, kesyon, kesyon. Pastè, m bezwen konnen èske m pa sipoze genyen aksè avèk tout bagay mari m? Bon, sa mwen mwen ka di w nan sa, m konnen mari w avè w ap pran yon desizyon sou sa ki konsène byen nou. Men legliz la sèlman la pou l beni nou nan inyon an. Pou maryaj la kontinye, m sipoze konn tout kòd bank mari m, m konn kòd telefòn mari m, fòk mwen gen aksè avèk kont an bank li. Rezon, men non Quincy, pa bliye, Ajivit se yon nèg ki plen fanm. Kounye a la, pandan m fin marye ansanm avè l la. Èske w ap kite maryaj la kontinye oubyen? Ajivit, kite m pale. Ey, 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 non, non, non. Ou konn kiyès m ye? Ou wè kiyès ki devan w nan? Je sais. M pa chanje non. E menm Ajivit ki te la yè, e mwen k la wi. Ajivit poze, pastè. Bebès, pran manchèt mwen mwen. Kisa m di ki mal la, Ajivit? Bebès. Kalme w, kalme w, kalme w. Pral pran manchèt mwen mwen m di w. Kalme w, kalme w. Kalme, kalme, kalme. Kite maryaj la selebre. E sa m ap di nou avan nou fè pasasyon bag lan, e mwen konnen ke sa madam Tracy di a gon pa de verite, men legliz la pa la pou l tranche sa, se bagay pou al tranche lakay ou a mari w. Legliz la se pa li ki pral vin tranche afè kont bank, kont telefòn. Ok. Bon bagay pastè. Ou fin pale, ou fin pale. E pa avè m w ap travay? Èske se pa avè m w ap travay? Wè si gen pou chwazi yon fanm, se mwen k pou di w kilè pou chwazi l. Paske se jeran m ou ye. Kisa w di la Martine? Tande sa m di w la. Jeran ke m ye? Wi, jeran m mwen menm. Paske se afè m. Ou pa konnen mwen m avè w pa amoni ankò? W ap pale m de jeran. E lè w mouri wi, ou p ap dèyè do m wi baz. Martine e tyen m kote w mete l la. Elbe, Elbe ankò. Dayè ou dwe m kòb mwen, ou poko peye m. M ka fè sa m vle avè w. Ou tande sa m di w la? Epi poze w. Talè Martine, sa k pase w la? Kisa k dèyè tèt ou? Paske m pa konprann ou menm non. Ou pa gen dwa pou w aji vit pral marye epi pou w ap di se fanm ou epi devan m ankò Elbe!